Avèk nou, dèske li te pwoteje nou devan tout danje, mal, aksidan, li pa t kite kenn anyen mal rive nou. Nou di tout glwa pou Bondye. Ou menm ki santi Jezi nan lavi w maten an, ki santi pouvwa Kris ansanm avè w, annou chante avèk nou nan Echo des Élus nimewo 17. E gwoup, silteplè, avèk nou, paske nou konnen frè François pa konn chante, men avèk nou, nou va konn chante. Amèn wi. Echo des Élus nimewo 17. Alelouya, glwa Jezi. Ou menm ki santi Kris nan lavi w maten an. N ap kòmanse pou ou menm si nou pa bon, men nou konnen gwoup la p ap kite nou pou kont nou. Si Kris pa t avè m, kot mwen ta ye? Lè eprèv yo menase vi mwen, apre pa mwen yo touye mwen. Si dlo nan zye ta koule souvan, si angwas yo ta mele zye mwen, si ènmi m yo ta ban mwen yon defi, gras mwen se tantasyon. Si Kris pou mwen, si Kris pou sali mwen, si ou lese dirije lavi mwen, si Kris. Kiyès ki vle rive? Se la m vle ale, kote ki gen lapè e lajwa. Se la m va repoze nanm mwen. Alelouya! Mèsi Senyè. Kote ki gen lapè e lajwa, se la m vle repoze nanm mwen. Konbyen moun ki konn sa maten an? Konbyen moun ki konn sa maten an? Konbyen moun ki santi ke Kris nan lavi w maten an? Alelouya, glwa Jezi, mèsi Senyè. E n ap konpe ansanm avè m, silteplè. Se nan Matye chapit 4. E nou kòmanse nan vèsè 12 jiska vèsè 17 la, silteplè. M ap li pou nou. E nou gen tout sa nou pral fè maten an, n ap fè l atravè de legliz la. Paske fòk nou fè Bib la pale. Nou p ap pale nou menm pèsonèlman, men nou bezwen legliz ansanm avèk nou pou nou kapab fè Bib la pale. Dans le nom de Jésus. E nou pral pale jodi a de fondasyon Jezi Kris. Ou menm ki konnen Kris beni w, Kris nan lavi w, nou pral pale de fondasyon Jezi Kris la atravè, nous avons cinq doigts dans chaque main, men tout dwèt yo pa gen menm kapasite. Avè Bondye avè w wi. Ebyen, nan kòmansman fondasyon Jezi Kris la, men sa l di nan vèsè 12. Lè Jezi tande yo te mete Jan Batis nan prizon, li wete kò l, l ale nan peyi Galile. Li kite lavil Nazarèt, l ale rete nan yon vil yo rele Kapènawòm, ki te toupre lanmè Galile a, sou tèt mòn Zabilon an, Zabilon ak moun Naftali yo. Rive konsa, pawòl pwofèt Ezayi a te di a rive vre. Peyi Zabilon ak peyi Neftali, ki sou wout pou ale bò lanmè a, peyi ki lòtbò larivyè Jouden an, peyi Galile kote moun lòt nasyon yo ap viv la, pèp ki t ap viv nan fènwa a wè yon gwo limyè, alelouya, limyè a klere pou moun ki t ap viv nan peyi e ki anba lonbray lanmò a. Alelouya. Vèsè 17 pou n fini. Depi lè sa a, Jezi kòmanse ap mache bay mesaj li a, li t ap di, Tounen vin jwenn Bondye, paske Bondye ki Wa nan syèl la a ap vin pran pouvwa nan men li. Parole du Seigneur. Dieu trois fois saint, Papa, Dieu fort, Dieu grand, ou menm ki gen tout pouvwa, ou menm ki se Bondye tout bon. Lè nou pa sifi ase, Senyè, pou nou ta ba w lwanj, pou nou adore w, e pou nou kapab ba w tout glwa ke ou menm sèl merite. Men jwenn nou menm tou, Senyè, ou chwazi nou nan moman sa pou nou kapab pote mesaj ou, apot lapawòl ou, Senyè, n ap mande w tanpri, debati nou lesan e lachè, bati nou avèk pouvwa Sentespri w, afen ke pèp sa k anfas nou, Senyè, pou yo kapab jwenn yon bagay pou yo nouri nanm yo. Papa, nou di w mèsi dèske w gentan fè sa pou nou, Senyè, nou priye w. Nou pa priye antanke moun ki bon, ni ki diy, ni ki sen, Senyè, men nou priye w dan le non de Jezi, Pitit ou ki mouri, ki viv, ki rèy sèk dè sèk. Amèn. Legliz, lapè Bondye avèk nou yon dezyèm fwa. Mèsi silteple pou pasyans ou, pou kapab pran pozisyon. E non pa nou pa bò isit, se frè ou, zanmi ou, Family François. E nou di tout glwa pou Bondye, paske Bondye ba nou opòtinite pou nou kapab reprezante devan tant fanmi sa. M santi m wè nou bèl anpil maten an, nou fre atravè de gras Bondye. Men m pa panse ke frechè sa pou n ta kite ènmi an vin pran nan men nou pou l fè nou pèdi frechè sa. Lapè Bondye avè w wi. E anvan nou kòmanse travay la, nou gen yon frè ansanm avèk nou la ki se frè Wilny Silima. Nou ta renmen ke pou l ta repase devan pou nou prezante l avèk legliz. E yon konpanyòn e n ap viv menm kote. Konprann? Se yon zanmi e yon papa an Kris, yon frè an Kris ke Dye fè nou kado. E nou kapab di legliz e chèche konnen sa k ap fèt la. Gen bagay ou kapab wè yo kache, ou di, en sa pa anyen, epi manti gen yon bagay enpòtans ki nan mitan ki te kapab ede w avanse fè wout la. Men si ke w abandone, ou pa chèche aprann, ou pa chèche rekonèt, ou pa chèche fè konesans, konsa ou pa gen yon bon pyès nan men w epi pèdi ou pa menm konnen. Men si w chèche fè konesans, sèten ke gen yon bagay ou ka jwenn ki ka ede w avanse fè wout la. Mèsi. Pèp sove, Bondye beni w. E m renmen w, m apresye w dans le nom précieux de notre Sauveur Jésus-Christ. E mwen swete ke jodi a menm, ou se sè m, ou se frè m, nou vle fè wout la ansanm jisko dènyè jou, ke Bondye beni w. Mèsi, mèsi. E yon bon lamen pou Senyè a, nou di mèsi pou gras, pouvwa Monsenyè, pou favè li. Maten n ap pale de fondasyon Jezikri. Ou menm ki konnen Jezi beni w, e atravè de kantik ke nou sot chante, e depi maten nan premye kantik ke sèvant lan te chante, li te chante nan nimewo 400 Lesperans lan, ki di Jezi lèse m mache avè w. Èske w santi maten an nan ou menm ou santi w ap mache ak Jezi? Lapè Bondye avè w wi. Èske w santi ke Jezi nan lavi w, oswa ke w ap mache ak Jezi? Ebyen, n ap pale de fondasyon de Jezi Kris, ki nous avons cinq doigts à chaque main, men tout dwat yo pa gen menm kapasite. Anndan fondasyon an, gen tout kalite de moun. Sa vle di ke anndan legliz la, la gen tout kalite moun anndan legliz la. Men ou menm ki santi ke Dye beni w, ki santi prezans Bondye nan lavi w, ebyen, maten an fè yon jès. Konbyen moun ki te beni dimanch pase a? Konbyen moun ki te santi ke yo te jwenn yon bagay, ke nanm yo te kondane, epi atravè e sa k te fèt la, epi nou santi ke nanm nou libere? Mwen menm, premyèman, m santi dimanch ki te pase la, se te tout dimanch mwen te pase nan tout legliz la. Paske m santi nanm mwen te kondane, atravè ke pandan mon frè Guido di, Frè François, pase devan, vin fè lapriyè pou nou, vin pale avèk legliz pou la premyè fwa. Pou la premyè fwa, m pa t janm konn aprann fè bagay sa, m pa t janm rekonèt li. Men pandan sèvitè a di sa, m santi yon tranblat pran m kote m ye, m di, kèt mesye, sa k pase? Sa vle di ke Bondye te vle fè yon travay. M ta swete ke nou menm sèvitè yo, responsablite yo, dirijan yo, tout moun ki la se sòlda de Jezi Kris. Men sòlda, nou pa janm wè yon sòlda sot nan lari pou l pa gen zam li nan men l, pou l ap mache nenpòt fason. Sòlda fò l gen zam li nan men l pou l toujou kanpe fèm nan batay la. Men si l pa gen zam, li p ap ka kanpe. Men si ke sòlda yo rete akokiye, pa gen kenn moun k ap fè efò. Men si nou ede yo, konsa yo p ap fè alavan ak travay la, travay la p ap ret kokobe. Sa vle di ke nou se legliz batis e desovis. Legliz ayisyen batis desovis. Ebyen, si yo di legliz la sal, kiyès ki sal li? Nou menm ayisyen sal li. Men si legliz la yo di legliz la pwòp, kiyès ki fè l pwòp? Nou menm ayisyen ki fè l pwòp. Men chanje la pa pou nou. Se prete yo prete nou. Ki kèl remò pou nou nan yon bèl adorasyon epi yo pa di ey kanpe. Nou bezwen pozisyon. Kòman n ap santi nou? Dezole, dezole. E si nou met tèt nou ansanm, nou ka fè plis ke sa toujou. Men fòk nou gen tèt ansanm. Nous avons cinq doigts. Yon dwèt pèdi, men an gen pwoblèm. Men ak tout senk dwèt la, men an byen avanse, l ap kontinye travay li. Ebyen, se sa ke Jezi bezwen nan nou menm. E sa k fè nou vin pale nan fondasyon Jezi Kris la. Nou pral bezwen de sèvant, nou pral bezwen de sèvitè, de tèks nou pral pale a pou kapab fè kèk lekti pou nou dans le nom de Jésus. Nou pale nan Matye chapit 17 la kontinye a, e nan Matye chapit 12 vèsè 17 la kontinye, men se pa la n ap rete, nou pral antre fondasyon an, se nan Jan chapit 13, se la nou pral pale nan fondasyon, ke kote Jezi konstwi fondasyon an. Men avan sa, n ap antre ankò nan menm Matye chapit 4 vèsè 18 la, nou pral li, bezwen frè Joassin, silteplè, e w ap li Matye chapit 4, e le vèsè 18 la pou mwen, jiska o vèsè 20, silteplè. Kote nou pral antre nan fondasyon ke tanp lan ke Jezi e fondasyon legliz Jezi a. Paske jounen jodi a nou pa konprann sa k ap fèt anndan legliz. Matye 4, vèsè 18 a 20. Antan Jezi t ap mache bò lanmè Galile a, li wè de frè, Simon, yo rele Pyè a, ak Andre, frè li. Yo t ap voye pwivye nan lanmè a, paske se pechè pwason yo te ye. Vèsè 19. Jezi di yo konsa, Vin jwenn mwen, m a fè nou tounen pechè moun pito. Vèsè 20. La menm, yo kite pwivye yo, y ale avèk li. A wi, Senyè. Mèsi, ou menm ki gen Bib ou sou la, sou li pawòl sa yo. Ou menm ki gen Bib ou nan men w zam. Paske ou pa janm wè yon sòlda nan lari san zam. Nou kwè ke pou pawòl nou gen pou n ta pale, pa gen tan, men n ap antre nan pyès la. E silteplè, nou bezwen de lòt sèvitè ankò pou n kapab fè w santi ke sa ke Bondye te kase nan kè m dimanch lan ki te pase la. Ou ka di w te beni, men m pa konn ki fason ou te beni an. Mwen, m ap di w maten an, dans le nom de Jésus, m pa pral fè l pou m fè moun wè, pou m jije kenn moun. Paske si Bondye beni m, Bondye beni m pandan m al nan beny lan, Bondye beni m pandan m ap manje, Bondye beni m pandan m ap dòmi, paske gen moun ki kouche ki pa leve, men nou menm nou leve, nou soti, nou fè tout mouvman nou, sa vle di ke menm si w pa ta gen bèl kay, bèl machin, men Bondye beni w. Paske Bondye pa kite w kouche lopital. Gen moun ki kondane lopital, yo pa konn pou konbyen de tan, men ou menm, konbyen beni pou beni ankò? Atò e konbyen machin nan bèl kay la pou beni? Non, frè Franswa, non. Men Bondye tèlman beni m, li beni m twòp. E m santi m engra devan Bondye paske pa konsa pou m te kenbe travay la. Ou konprann? Fòk nou te fou pou Bondye. Paske gen moun ki di Bondye beni, men mande kès ke beni beni an, yo pa konnen l. Paske lè m chonje kote m te ye, nan eta m t ap viv, ebyen Bondye mete m pami moun sove. Mwen bezwen silteplè mon frè Wilfran e mon frè Guido silteplè, pase devan pou mwen silteplè. E nou pa gen anpil lè non mezanmi, men pawòl gen pou m ta di la pou m bloke paske pa gen lè. Ou konprann? E travay Bondye a, nou pa vle, nou pa vle l kondane. Mwen, si te pou mwen pou l te kondane, mwen mande Senyè a padon pou l kapab dekondane m aktyèlman jounen jodi a pou legliz la kapab fè alavan, paske nou bezwen opozisyon. E mwen kòmansman pa m nan, se li menm kòm yo li menm ki responsab, m pa met non sou li non, pran pa nou an ban m anvlòp mwen ankò, paske m la pou jiska lafen, o non de Jezi. Lapè Bondye avèk nou. Ou menm ki santi w beni. Si w fè travay, fò w vle travay la mache. Epi si w beni vre, ou pa ka rete kay Bondye a pou l abandone pou travay Bondye a pou pastè ap fòse moun e jije moun. Non! Enposib. Paske nou beni. Ok. Nou fèmen pwen sa a tou wi. Mèsi. Silteplè, e nou kab repran plas nou. Mèsi bokou. Ok. Nou wè kote Jezi. Aprè Jezi soti nan Matye chapit 3, aprè batisman l avèk Jan Batis, ebyen Jezi al nan dezè a pou l al pase. Mwen, jounen jodi a gen kretyen ki pè soufri. M kapab di si w pè soufri, ou pa yon sèvitè Bondye ni ou pa sèvant Bondye, paske travay la Kanaran pa fasil pou w antre Kanaran san ke w pa pase nan dezè a. Pou w jwenn Kanaran fòk ou pran dezè a an premye, se aprè w fin janbe dezè a, epi kounye a la w pral jwenn Kanaran. Sa vle di kote ki gen dlo ap lèt ap koule a. Pandan Jezi fin batize anba men Jan Batis, ebyen Jezi al kòmanse ministè l nan dezè a, nan Matye chapit 4 la. Nou wè kote Jezi al tonbe anba men Satan. Satan arive sonde Jezi, men pisans Senyè a desann sou Jezi, li soti delivre anba Satan. Aprè Jezi soti anba Satan, ebyen l antre nan menm Matye chapit 4 lè vèsè 17 a kontinye a, kote l al preche levanjil la. Ki bò Jezi t al preche levanjil la? Nan peyi ki t ap viv nan fènwa, sa vle di ke moun ki potko rekonèt Bondye yo, ki pa t gen Bondye, peyi sa pa t gen Bondye ladan l. Se la ke Jezi al tabli kòmandman. Men pandan Jezi ap travay la, li di, kèt mesye, ou kwè m ap ka fè travay la pou kont mwen? Li di, non, m p ap ka fè l pou kò m, paske fò m gen moun ansanm avè m. Jounen jodi a, nou wè legliz bloke, se yon ti pati moun k ap travay, yon lòt pati rete, e nou tout ap travay pou syèl, nou tout se sèvitè de Jezi Kris. Nan Sòm 119, Jezi di tout sa l kreye sou latè, Bondye kreye, se sèvitè Bondye nou ye. Amèn, wi. Tout sa ke Dye kreye, se sèvitè Bondye. Sa vle di nou tout se sèvitè Bondye. Men si n vin la, yon pati kokobe, yon pati ap viv, men sa k pase la? Kot levanjil la? Kot fondasyon levanjil la? Jezi pa t kanpe pou kò l kòm Dye. Li pa kanpe pou kò l, men l al chèche moun ansanm avè l pou kapab fè travay la. Men li pa t chwazi nenpòt moun non. Jezi pa t desann nan yon, kòman m ta di? Jezi pa t desann nan yon inivèsite. Jezi pa t desann nan gwo bank. Paske nou konnen inivèsite, se kote k ap viv nèg entèlektyèl. Nan gwo bank yo, se kote k ap viv dè milyonè, nèg entèlektyèl. Men Jezi pa t desann la. Kote Jezi t ale? Bò lanmè. Bò lanmè. Al chèche vye nèg ki santi dlo lanmè, santi vye kal pwason plen tèt yo. Se yo Jezi al chwazi paske l te di yo, li kwè nèg sa yo, yo gentan pase nan dlo lanmè a deja, yo konn lamizè, gwo tanpèt vle pote yo ale e yo pa gen pwoblèm. Lè privye yo kole anba lanmè a, yo sakrifye lavi yo, yo desann anba lanmè a, y al sove, rache privye a, epi pou yo kapab kontinye travay la. Li di, enben sèten se nèg sa yo m ap pran pou kanpe avè m nan travay la. Men li pa t al pran nèg filozòf yo, li pa t al pran entèlektyèl yo, li pa t al pran nèg ki t ap e ki te gen konesans yo. Men li t ale la, li di, non, premye debakman m ap fè, se la m al pran. Nou wè premye moun li pran, li pran Pyè. Konprann? Li pran Pyè. Ebyen, Jezi pran tout moun sa yo, epi o pwofon li di, men, nous avons cinq doigts dans chaque main, men tout dwèt yo pa gen menm kapasite, paske tout dwèt yo gen travay pa yo, kisa l fè? Li avanse pi devan ankò, l al pran de seri de nèg entèlektyèl pou l met pami yo, n ap jwenn gwo sèvitè Bondye a, sèvitè Lik, ki te yon gwo doktè, yon nèg konesans, ebyen Jezi pran li mete l pami yo, paske l konnen nan ti dwèt piti a fòk li gen yon gwo dwèt tou pou ede l, paske gen nèg ki te konn li, gen nèg ki pa, nèg sa yo te pran bò lanmè a, Pechè pwason an pa t ba yo tan pou yo t al lekòl. Lapè Bondye avè w, legliz. Yo pa t gen tan pou yo t al lekòl, men Jezi menm li konnen kapasite nèg yo, li gon fason, li gon lòt pati pou l jere yo, paske nèg sa yo gentan sakrifye lavi yo pou travay, nèg sa yo gentan konn travay, li mete apiye yo, men li konnen tou, fòk li gen de nèg de konesans avè l tou pou kapab pwolonje travay la, pou kapab ede l nan yon fason ke pou travay la kapab fè alavan. Men si nou vin anndan legliz la, yon pati kokobe, yon pati ap dòmi, men moun, gen moun menm ki pa menm reveye menm. Men kòman nou kwè ke legliz ap kontinye? Si jodi a nou bezwen pou konstwi yon legliz, fòk nou mete tèt nou ansanm. Pa di non se mwen k pi bon, se mwen k gen konesans, se mwen k kapab, se mwen k konn lapawòl, se mwen k konn pale labib. Non! Ou pa konn kapasite paske konesans pa mezire. Se lè ke w pase moun nan devan, lè w ba l pozisyon pa l la, e menm si l pa t konnen, kisa w ap fè? W ap aprann li. Aprann li ti pa ti pa ti pa, jiskaske yon jou l a rive kote l vle rive a. E se sa fè nou kapab di w, nous avons cinq doigts. Gen moun ou pale yon bagay avè l jodi a l konnen l, men gen yon lòt ou fè 5, 6 mwa w pale avè l, li poko janm konnen l. Men avèk pasyans, l ap rive kanmenm. Epi, nou wè kote Jezi antre. Li pran nèg sa yo, li mete yo pami. Nou bezwen yon sèvitè de Dye ki kapab kanpe avè m silteplè nan Jan chapit 13, w ap li vèsè 4 la pou mwen silteplè. Yon sèvitè ki te fè sa rapidman paske nou pa gen lè, nou pa gen lè ankò, ankò, ankò nou pa gen lè. Oh, 10 è 37. Jan chapit 13, e le vèsè 4. Li leve sot devan tab la, li wete gwo rad li a, li pran yon sèvyèt, li mare nan ren li. E ou kapab kontinye tou, wi, se vèsè 5 a 6 la. Kontinye tou. Nou pral gen yon lòt moun k ap pran de 6 jiska 15 an. Vèsè 5 la, 6 la, 7 la, vèsè 5, 6, 7 la. Vèsè 5. Apre sa, li vide dlo nan yon sèvyèt, nan yon kivèt. Yon kivèt. Epi li kòmanse lave pye disip li yo. Tande wi, tande wi, pran leson an maten. Li t ap siye yo ak sèvyèt li te mare nan ren l. Nan ren l lan, mèt la. Vèsè 6. Se konsa, li rive sou Simon Pyè. Oh, wi. Li di l konsa, Mèt, ou menm ki pral lave pye pa m. Jezi, vèsè 7. Vèsè 7. Jezi reponn li. Kounye a. Kounye a, ou pa konprann sa m ap fè a, men w ap konprann pita. Pita. Alelouya. Glwa a Jezi. Tande wi sa Jezi fè wi. Nan yon kote Jezi pral konstwi travay li fè a atravè de senk dwat la. Jezi desann tèt li devan disip yo pou l lave pye pye lòm, pou l kapab demontre nou fondasyon legliz la jounen jodi a. Se sa k fè Jezi t ale bò lanmè a, t al pran nèg ki pa t konn li yo, men pou l demontre nèg ki konn li yo, se pa konesans ou an k ap mennen w, paske se sa l pale nan Jeremi chapit 9, vèsè 23. Li di se pa gwo kouraj ou, gwo konesans ou, filozòf ou k ap fè w rekonèt Bondye, ni imilyone w, men se lè w desann devan Dye. Alelouya. Lè w rekonèt Jezi te ranmase w nan labou, lè w rekonèt Jezi te ranmase w nan fatra, lè w rekonèt Jezi te ranmase w nan tout vye bagay ki pa t bon, paske pa gen youn ki bon devan Jezi, nou tout sal. Se sa Jezi ap fè. Jezi desann, desann sousi l, hein, pou l al lave pye nou menm lòm. E jounen jodi a, w ap pile frè w la, w ap pile sè w la dèske w konnen l pa konn li, dèske w konnen l pa yon filozòf, dèske w konnen l pa yon entèlektyèl, w ap kraze l anba pye w, ou di l tout vye pawòl, ou kritike, ou pale l mal, ou pa wont, epi w di w ap tann retou de Jezi Kris. Ala mechan! Ala mechan legliz! Gen de lè m gade m avèg, men dimanch lan, m te reviv ankò o non de Jezi. M pa konn konbyen moun la ki santi yo reviv, hein, ki santi yo reviv. Lè Jezi rive sou Pyè, nou kite rès la devan paske li long anpil. Lè Jezi rive sou Pyè, Pyè di, Mèt, ou menm ki pral lave pye m? Mwen menm? Pyè di, Non, Mèt, m pa pral lave pye w. Jezi di Pyè, Sa k ap fèt la, ou pa konnen l. E si w pa kite m lave pye w depi jodi a, ou pa disip mwen ankò. Alelouya, glwa Jezi. Konbyen moun ki kite Jezi lave pye yo? Men, pou ki rezon fè Pyè? Se vrè ke Bib la pale de kèk bagay fòk nou aprann li, fòk nou chèche konnen, fòk nou kite Sentespri de Dye dirije lavi nou, pou nou pa bay yon fo manti, paske demen si Dye vle li ka yon pwoblèm pou lavi nou. Pyè wè kote l t ap viv nan vye dlo pwason san tisi, respè, e vye mikwòb dlo lanmè, epi pou l gade pou l wè jodi a se mèt la k pral bese vye pye Pyè tout ti plen kal ladan l, plen sèl, epi mèt la pral siye men l, plise men l. On òm sen, on òm ki pa janm fè peche, pou l lave pye yon vye pechè. Pyè di, Non, Mèt, m p ap vin lave pye w. Jezi di, Si w pa kite m lave pye w, depi jodi a w pa disip mwen ankò. Pyè kontinye pou l di, A, si se konsa, Mèt, depi jodi a, se pa sèlman tèt mwen, pye m ki bezwen lave, men se tout kò m nèt. Wè, Pyè di se tout kò m nèt ki lave. Jezi di non. Lè moun benyen, tout kò w pwòp, men pye a gon bagay ki pa sa. Men, pandan Jezi t ap lave pye a, èske li pa t lave pye Jida tou? Ou menm k ap kritike frè w la, ou menm ki kenbe frè w la nan kè, ou menm ki rayi frè w la, ou bloke levanjil li a, ou di wi, l ap jwenn lavi etènèl, men manti se kondane w kondane frè w la. Èske Jezi pa t lave pye Jida? Li te lave pye Jida tou. E Jida se pi gwo ènmi ki ta pral trayi Jezi. Si te pou fè li, kanpe mòn anba, kanpe mòn an. E ban m koudèy. Bon, m p ap pran lontan non, n ap pran de vèsè, vèsè 12 la. Paske vèsè 12 la, 13, 14, 15 la, li enpòtan sou mwen anpil, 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 silteple. Jan, chapit 13 la. Jan 13, vèsè 12. Yeah. Lè l fin lave pye yo tout, Jezi mete gwo rad la sou li ankò. Li tounen nan plas li bò tab la, epi li di yo, Èske nou konprann sa m sot fè la a? Vèsè 13, Nou rele m Mèt, nou rele m Senyè, nou gen rezon, se sa m ye vre. Vèsè 14, Si mwen menm ki Senyè, mwen menm ki Mèt, mwen lave pye nou konsa tou, nou menm, se pou nou youn lave pye lòt. Kontinye nan vèsè 15. Vèsè 14 la kounye? Wi, vèsè 14. Vèsè 15 la, mwen, silteple. 15 la, 15 la. Vèsè 15. Mwen ban nou yon egzanp pou nou ka fè menm bagay mwen te fè pou nou an. Alelouya, glwa Jezi. Tande sa Jezi di wi. Èske nou konprann sa k fèt la? Jezi t ap lave pye, men pa t gen youn nan disip yo ki te konn sa k t ap fèt la. Jezi di, Bon, si w ta vle disip mwen vrèman vre, si w jwenn, si w vle jwenn chemen sali a, si w vle kwè, si w kwè ke m nan ou menm tout bon vre, ebyen fè sa pou menm frè w la yo. E pa fè lè jan lòm ap fè l la non, kè nou tou pa bon, nou lènmi. Non, pa gen bagay sa non. Jezi di de tout kè, si nou vle swiv Jezi tout bon vre, fè menm bagay la tou. Men nan vèsè 15 lan di, se yon egzanp m ba nou pou nou kapab fè wout la. Ou konprann? Se yon egzanp ke Jezi montre nou, kòman pou nou kapab fè viv la, kòman nou kapab adore frè nou, kòman nou kapab adore sè nou an, menm si nou tande l panche nan bagay, se pa kritike pou n al kritike l, nou pale l mal, men fòk nou atache avè l pou nou ede l kanpe, paske li tou lachè fèb. Men nan Matye 26, le vèsè 41, Jezi ap di konsa, Kò e espri a byen dispoze, men lachè fèb. Men kisa pou n fè avèk espri a? Lapriyè. Pou nou pa tonbe nan tantasyon. Sa ban m fè tèt fè mal lè yon sèvitè ap di wi lachè fèb. Manti! Ou pa bon, ou pa la vre. Li mande pou w reviv avèk Jezi, pou w kapab sipòte, paske lè Sentespri a nan ou menm, ou vivan. Men lè w pa gen Sentespri, ou mouri. M bezwen sèvant de Dye pou w kapab li pou mwen, silteplè. Ki sèvant ki prezan la? Nan Galat chapit 5, le vèsè 21, silteplè. Ok, m pa jwenn. Yon sèvant de Dye ki prezan, kapab fè pou mwen, silteplè. Galat chapit 5. Paske n ap pale Bib la, fò nou tande l, fòk nou pale anndan Bib la, nou pa vin pale deyò Bib la. Pou nou wè fondasyon de Galat chapit 5 vèsè 16. Galat chapit 5 vèsè 21. E nou bezwen lòt ki pou di, Galat chapit, menm chapit 5 lan, le vèsè 22. Yonn anvèsè lòt. Yo ta fyète, sa konsa, ak yon bann lòt bagay ankò ladan. Men, mwen deja di nou sa, epi m ap repete l ankò pou nou, moun ki fè tout bagay sa yo p ap antre menm nan peyi kote Bondye. Alelouya. Gen moun sa yo nan legliz? Moun sa èske gen yo la? M kwè ke pa gen yo non. Moun ki di swadizan y ap tann Jezi epi yo fè yon pakèt. Tande, li Galat chapit 5, le vèsè 21, w ap wè sa k ladan l. Èske ou menm, ou pral konsilte lavi w pou w wè èske m ap Kris vrèman vre? Èske si Kris ta vin kounye a la, èske m ap delivre? Se ou k pou wè sa. Menm Galat chapit 5, le vèsè 22 a, li pou kounye a, ou pral tande fwi Sentespri a bay. La, li t ap pale de fwi lènmi an, fwi dyab la, fwi mechan, men w ap li nan Galat chapit, menm chapit 5, le vèsè 22 a, ou pral wè fwi Sentespri a. Silteplè, kiyès ki prezan? Prezan pou mwen. Li pou mwen non. Men, Lespri Bondye a bay renmen, kè kontan, pasyans, bon kè, Seryozite. Seryozite, li fè ou gen bon manyè. Alelouya, mèsi Senyè. Tande wi, Lespri Bondye a, li ba w lanmou, lapè, lajwa, seryozite, bon manyè. Men se lè w ap bay manti, se lè w ap kritike moun, epi w anndan legliz w ap tann retour de Jésus Christ. Hein? Kòman ke ou pral kwè ke ou gen Sentespri mete nan lavi w, epi w ap pale moun mal, w ap kritike moun, w ap pilonnen moun anba pye w, ou rete nan dezòd lachè, ou pa janm chache gen kontwòl tèt ou, w ap twonpe madan marye, w ap twonpe mesye marye, epi w ap fè yon pakèt vye bosal, epi w ap tann retou de Jezi Kris. Men chonje byen, Jezi pale nan Matye chapit 7, vèsè 21. Li di se pa tout moun k ap di m Mèt, Mèt k ap jwenn wayòm syèl la. Tande wi, se pa tout moun k ap di Mèt k ap jwenn wayòm syèl la. Men lè l retounen nan menm Galat chapit 5, lè vèsè premye a, li di kite Sentespri dirije lavi w. Galat chapit 5, lè vèsè 16 la. Kite Sentespri dirije lavi w. Sa vle di, lè m gen Sentespri anndan m, m pa ka fè nenpòt bagay. Lè m gen Sentespri anndan m, menm si frè m nan ta kritike m, m p ap pran sa pou mal, paske se pa li menm ki kritike m, men se Satan k kritike m. Alelouya. Avè Bondye avè w wi. M p ap ka aksepte pou frè m nan, pou l pran m pou l jete, nan nan legliz m ap viv, men nou lènmi. M anndan kay avèk madanm mwen, men nou pa byen. M anndan kay avèk mari m, men nou pa byen. La pa gen Sentespri. Nou kapab di klèman pa gen Sentespri. Sentespri a mete lapè, lajwa, bon manyè, kapasite. Sa vle di ke len toujou anvi wè lòt. Se menm jan avèk frè a. Lè frè a ou atache avèk Sentespri, kèlkeswa kote frè a te ye, ou toujou ap viv. E se sa ke Pyè. Lè Jezi fin deklare disip yo pou l mande yo, Èske nou rekonèt sa m fè a? Li di, Men fèmen avè n tou. Men pou fè travay sa a, fòk ou aksepte ke Sentespri kondwi w. Fòk ou aksepte Sentespri dirije w. Lè w gen Sentespri nan ou menm, lè sa ke ou kapab fè tout bagay. Men depi ou pa gen Sentespri lakay ou, ou p ap konn kòman pou w renmen frè w, ou p ap konn kòman pou w renmen sè w, w ap toujou gen rayiman, ou p ap konn kòman pou w renmen madanm ou, ou p ap konn kòman pou w renmen mari w, paske gen pwoblèm anndan kay la. Ou pa bezwen tann pale de pastè ede m lapriyè non, non. Pwoblèm nan se ou menm ki pou rezoud anndan kay la paske ou pa gen Sentespri Bondye nan lavi w. Lè Sentespri a nan lavi w, li montre w kòman pou w mache, li montre w kòman pou w konpòte w, li montre w kòman pou w pale, e li montre w kòman tou pou w reyaji. Ou pa dwe fèt nenpòt fason. Sèvitè Bondye a, sèvant de Dye a, fòk nou gen kontwòl avèk lavi w. Pa janm mande Bondye pou al viv a nenpòt moun. Toujou di Bondye ban m yon moun. Paske an 2017, m pase yon mizè isit nan Brezil, atravè de seri de konpayi m t ap viv ansanm avè yo. M konn kouche anndan kay la, m ap dòmi, lè m leve anndan kay la, m jwenn lè a gen fanm ki lonje anndan kay la. Imajine w kòm yon jèn gason ki te abitye a vi a tou, lè w wè yon jèn ap yon pati ap konsa konsa, ki la, si w pa gen prezans Bondye bò kote w, kisa w pral fè? Men m te di, Senyè, ban m fòs pou m sipòte, m leve anndan kay la, m ba yo kay la. Men m te di, Jezi, m te fè panse pou m t al Ayiti, m pa t tounen ankò, paske m pa santi m alèz. Men Bondye di, non, misyon w poko konpli, fòk ou retounen. M di, Senyè, si m ta pou viv anndan kay avèk yon zanmi, pa ban m nenpòt moun. Ban m yon moun ou konnen mwen avè l nou kapab fè, nou gen menm ide, menm panse. Ebyen, m kapab di gras sèvitè sa nou prezante la, m ta viv pou kò m. Gen anpil moun ki te vle viv avè m, men Bondye pa t pèmèt mwen. Toutan m ap priye nan kè m, di Senyè, pa ban m nenpòt moun. Epi jiskaske sèvitè sa a t ap kouri, epi Bondye lanse li, di men, frè Franswa la wi, aje li. M pa konnen ou menm konpayi w ap viv, w ap konsantre w avè l. Èske konpayi w ap viv la, ou santi ke li ka ede w fè wout la? Si ke ou ta febli, ou ka pran api sou li. Se sa w bezwen konnen maten an. Pa kite Jezi mennen, pa kite nenpòt moun vin sou wout ou, paske gen moun ki sou wout ou, li ka fè w pèdi chemen laverite a. Li ka fè w pèdi chemen sali a. Li ka fè w pèdi gran, gran peyi sa k ap tann ou kote lèt ak siwo ap koule, kote pa gen pale mal, kote pa gen kritik, kote pa gen maladi. Li ka fè w pèdi. Ebyen, lè Pyè pa te lwen, Jezi pa desann devan l, yon òm pechè, yon òm tou santi raje, yon òm tou santi di. Pyè di, Mèt, m pa pase tou lave pye m. Se pa pou blag ke Pyè te di sa non. Pyè wè kote l te ye, e ou menm maten an, ke Dye ranmase w mete w pami moun sove, kote Dye ranmase w, kote l soti avè w, jou pou mèt tou se ou menm ki aji konsa, hey, ou mechan. Jezi ranmase w frè m, li retire yon zam nan men w, li retire yon manchèt polis sou do w, li retire yon rach nan men w, e jodi a nou pale avèk legliz, gen anpil rach avèg nan legliz la, fòk yo sispann o non de Jezi. Paske Jan pale nan men, Pyè Jan kontinye pale nan Matye chapit 3 a, vèsè pou ta kontinye, li di tout pyebwa ki pa bon, rach la prezan pou l koupe pou l lage nan dife. Yon pyebwa ki pa bay fwi, y ap koupe l. Men jounen jodi a, anndan legliz, nou gade yon pakèt rach avèg ki koupe ni pyebwa ki bon, ni pyebwa ki pa bon. Yo pa chèche soulaje kenn pyebwa, se pou yo koupe, koupe, koupe. Sa vle di yo demoute w, yo rase zong pye w, yo rase dwèt pye a, yo koupe pye a, yo koupe ponyèt la, epi yo lage w atè, yo fin avè w. Non! Jezi di konsa, lè fò la fèb, ede l. Lè sa w la gen feblès, ede l. Pa kite l pèdi sali a. Paske Jezi pa t vin mouri pou l te ba nou lanmò, men l vini pou l ba nou lavi ki pa p janm fini. Alelouya. Jezi vin ba nou lavi, lavi, lavi an kantite, men l pa vini pou detwi nou. Men nou jounen jodi a nou wè legliz ap detwi. Yo koupe, yo demoute sèvant lan jan yo vle, yo demoute frè a jan yo vle. Non! Nou di non avèk bagay sa. Si frè w la gen pwoblèm ou pa kontan, rele pale avè l. Li pa di rete pale avè l, men li pa di w al krimine l nan lari. Li pa di w lè w vin preche la pou pale l mal, non. Ede l. Ede l pou l soti nan sa l ye a, pou l kite vye bagay l ap fè, pou l kite vye fot sa l ye a. Mwen pa di w kritike. M menm pa t bon. Men onojou, yo chanje non m frè François. M pa konn ki non m genyen. Jezi tèlman mete nou wo, li rele nou limyè, sèl. Nou wè kouman la klere, paske gen limyè. Men kou yo tenn limyè a, fè nwa. Hein? Matye chapit 7, Matye chapit 5, di le vèsè 21, le vèsè 14, 13, 14. Jezi deklare, di konsa, nou se sèl pou n sale lemonn, nou se limyè pou n klere lemonn. Men se pa nou menm jounen jodi a ki pral kondane lemonn. Bon nou la pou nou reveye nou k ap ba yo fè nwa ankò e nou k ap ba yo blakawout. Sispann bay blakawout sèvitè. Sispann bay blakawout. Blakawout pa la ankò nan prezans Bondye a paske sonje kote Bondye te ranmase w. Jezi pa t al kanpe pou l t al preche levanjil la kote k te gen limyè a non, men l t al preche kote k pa t gen limyè a. Lè Jezi wè l la, li di, Fò m gen de konpayi ansanm avè m. L al bò lanmè a. Li pa antre nan inivèsite, li pa antre nan bank, li pa antre kote ki gen nèg entelektyèl, men l ale bò lanmè, l al jwenn de nèg ki gentan sakrifye pou travay la, nèg ki p ap dekouraje, nèg ki p ap demoute moun, nèg ki p ap raje moun, nèg ki p ap koupe moun nan atè nenpòt sans. Se yo Jezi ap ranmase. Men m ta kapab di w sa, menm si w ta wè ènmi an vin la demoute w, pa rete atè a. Di Jezi kenbe men m. E sa fè bwa rete tou dwa. Ebenezè, Ebenezè, jiskisi Letènèl nous a secourus. Sa vle di ke lè w anba Jezi, Jezi ap sekouri w kanmenm. Men ou menm, leve atè a monchè. Ou rete atè a, w ap tranble, ou bay Satan. Satan pran lajwa ke Jezi te ba nou an, epi w kite l mete tristès nan kè w. Ou pa janm leve menm. Chonje sa tou, kò nou se tanp Sentespri a. Men se lè kò a nan pwòpte. Depi kò a pa nan pwòpte, li pa tanp Sentespri ankò, li se tanp sa. An men sispann ba Satan pyafe sou nou. Sispann ba Satan pyafe sou lavi nou. Rekonèt Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Ou di wi m sove, m ap ret tann Jezi kòm sovè pèsonèl mwen epi manti. Ou kontan kondane deja pa menm konnen. Non sèvant, non sèvitè. Fon efò. Paske mwen menm, Dye ranmase m nan labou, nan fatra, nan vye bagay, vye aksyon. Men jodi a, li mete m pami moun sove. M gon Bib nan men m, se zanmi m, se madanm mwen, se pitit mwen. Se yon nèg ka mande m kòb, m ap ba l, men Bib la m p ap prete l. Si yon moun nan kay la avè m, m ap prete l Bib la pou l ban mwen. Men depi se lajan l pran avè l, m p ap ba ou l paske se zanmi m li ye. Pyè di, Mèt, M p ap kite w lave pye m. Jezi di, non, Pyè, si w pa kite m lave pye w, depi jodi a, w pa disip mwen. Ebyen, si w pa kite Jezi kondwi w, w ap pèdi wayòm nan. W ap pèdi bèl relasyon. W ap pèdi bèl pozisyon, bèl plas la, w ap pèdi. Li lè li tan pou leve pye w. Li lè li tan pou gade syèl. Li lè li tan pou fikse zye w sou Jezi. Li lè li tan pou gade Jezi. Paske jodi a, si w la, ou pa ladan 400 e, kòman, lanmò 100 jou. Si w la, ou pa nan youn nan bandi lanmò 100 jou yo, se yon gras Bondye fè w. Paske Ayiti pa bay anyen ki bon kounye a. Tout mechanste, menm santi ke legliz koupab. Legliz koupab, paske Jezi, Mèt la pale nan Sòm, nan Sòm 46, li di se li menm ki kòmande syèl la e latè. Kòman ke si Dye kòmande syèl la, latè a, epi pou Ayiti nan eta sa? Èske lapli k tonbe nan peyi etranje a pa tonbe Ayiti? Lapli k tonbe, solèy ki klere nan peyi etranje a pa klere Ayiti? Van ki bwote nan peyi etranje a pa bwote Ayiti? Twòp mechanste nan legliz paske kounya la yo pa preche levanjil pou yo sove nanm men se taye yap taye moun la gate nenpòt fason e nou di li lè li bon pou rache avèk.